Mwen menm, m ap poze tèt mwen yon kesyon, m ap di poukisa nan yon dènye tan konsa, oubyen nan yon tan difisil konsa, gen yon seri de swadizan pastè, pwofèt, evanjelis, eksetera. Ki pa dakò, sa vle di preche pèp lan laverite, ki pa dakò fè pèp lan li wè yon ti kal limyè, yo sèlman kenbe pèp la nan inyorans pou yo kapab depouye pèp la, pou regle afè pa yo, pou yo swa mete lajan nan pòch yo, oubyen pou konstwi yon seri de batiman swadizan yo pral konstwi tanp. Epi gon pakèt moun nan mitan yo ki pa menm ka manje, ki pa menm ka bwè anyen ditou, k ap pase grangou. Yon pakèt moun ki mizerab nan mitan yo. Epi yo menm yo pa wè lòt bagay. Se depouye pèp lan pou ke yo swadizan di ke yo pral konstwi tanp, pou ke yo adore Bondye, pou ke yo fon seri de bagay. Men se moun ki nan mitan nou yo, k ap mouri avèk grangou yo, ki pa gen anyen pou ke yo manje yo. E menm moun sa yo tou, y ap depouye yo tou wi. Lè yo gen yon ti bouda monnen, ou konprann? Yo menm mande yo pou yo pote yo vini wi. Ebyen bon, avan ke mwen antre nan plis detay, m ap di nou sa. Mesye, gen yon moman ki pral rive. Gen yon moman ki gen pou li vini mesye. N ap depouye pèp lan. Pou ke sa vle di nou di ke nou pral konstwi tanp. Pou ke sa vle di nou ka fè sa vle di plis lajan. Gen yon moman ki pral vini. Se gade ke n ap gade chato sa yo debout la. Nou p ap ka mete prent pye nou ladan yo. Se gade ke n ap gade batiman sa ke nou swadizan di ke se tanp ke nou pral konstwi an. Nou p ap ka antre ladan yo. Lè sa a, li p ap itil nou anyen ditou, mesye. Nou fè pèp la konnen ke se kay kote yo ap adore a, se sa ki sinifi tanp la. Anpil moun, se kòmsi yo fè pèp la kwè se sa a ki tanp la. Men nou pa fè yo konnen kisa ki vrè tanp la vrèman. Nou pa fè yo konnen kisa ki vrè tanp la vre. Nou pa fè yo konnen kisa ki legliz la vrèman. Gen moun, menm ke y ap viv nenpòt jan, nenpòt fason, pouvi ke li pa konn verite a, depi li antre nan yon kay kote ki gen moun k ap adore, kote li gen moun, sa vle di k ap rele le non de Jezi Kris, kisa w panse li met nan tèt li? Li panse ke li tou sove, malgre l ap mennen nenpòt vi. Paske nou pa preche yo laverite a vrèman. Se pòch yo ou konprann ke nou wè. Nou pa wè pèp la, nou pa wè nanm yo vrèman vre. Ou konprann? Nou fè yo konnen se ke kote y ap adore, se kay la, se li menm ki tanp la. Ok? Ebyen malgre ke y ap viv nenpòt jan, depi yo mete pye yo, sa vle di nan kay la, yo nan mitan yon seri de moun, yo met nan tèt yo ke yo menm yo sove paske li antre nan tanp Bondye. Konprann? Se sa ke anpil moun panse. Men kisa Labib di osijè de vrè tanp la menm? Kisa Labib di osijè de bagay sa a? Ebyen, nou pral li pou ou nan Ak 7, le vèsè 48. Kisa l di? Li di, Mais le Très-Haut n'habite pas dans ce qui est fait de main d'homme, comme dit le prophète. Li di, Le ciel est mon trône, et la terre mon marchepied, quelle maison me bâtirez-vous, dit le Seigneur, ou quel sera le lieu de mon repos? Sa vle di, Pa gen okenn, sa vle di, tanp, pa gen okenn kay ke w kapab konstwi pou Bondye, ou panse ke Bondye li menm, li abite nan kay kote sa vle di nòmalman ou konstwi pou li an. Li gen moun ki fè pèp la konnen ke sa vle di sa k konstwi an, ou konprann, s on lye, sa vle di se kòmsi se la ke Bondye ye, si w pa la, ou p ap ka rankontre avèk Bondye a, si w pa la, ou p ap ka jwenn avèk Jezi Kris. E poutan pasaj la di nou konsa, Bondye li pa abite nan sa ke men lòm fè. Li pa abite nan kay ke nou menm lòm ke nou fè. Ok? Li di ki kay ke ou menm ou te kapab bati pou li? E li di syèl la se twòn li, e latè se machpye l. Latè se yon kote sa vle di Bondye se yon ti ban kote ke li mete pye li. Pa gen mezon ke nou menm nou te kapab bati pou Bondye. Ann sispann twonpe pèp lan. An nou fè pèp la sa vle di konnen kisa ki vrè tanp la vrèman. Ok? Nou pral li yon dezyèm pasaj nan Ak 17, le vèsè 24. Men ki sa l di. Li di, Le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui s'y trouve, étant le Seigneur du ciel et de la terre, n'habite point dans des temples faits de main d'homme. Bondye ki fè syèl la avèk tè a, Li pa abite nan okenn bagay ke nou menm lèzòm nou fè. Nan tanp, sa vle di, sa nou rele tanp la, Bondye li pa abite nan bagay sa yo. Nou pral wè vrèman vre kisa ki vrè tanp la tout bon. Nou pral ouvri Bib nou nan 1 Korentyen 3, le vèsè 16 e 17, pou nou wè kisa l di de vrè tanp la. 1 Korentyen 3, le vèsè 16 e 17. Li di, Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira, car le temple de Dieu est saint, et c'est ce que vous êtes. Bib la li vrèman klè, mesye. Sa vle di se nou menm lèzòm ki se tanp Bondye a, nou lè kretyen, nou se tanp Bondye a, kò nou li menm. Se li menm ki tanp Bondye a. Men jodi an anpil moun pa fè pèp la konprann sa. Yo fè pèp la konprann tanp la se kote ke sa vle di yo pral adore a. Se kote ke lè yo rive yo mete ajenou an, se sa ki tanp la, se la ke yo ap rankontre Bondye. Yo pa ka rankontre Bondye okenn lòt kote ankò. Anpil moun fè pèp la konprann sa. M ap di nou sa mesye, Jezi Kris li menm l ap vini, se pa kay la ke l ap vin chèche. Anpil moun konn sa, m panse tout kretyen yo konnen sa. E sa fè ke m konn tande ke li gen de kretyen k ap di ke si Jezi Kris ta vini yon jou dimanch, se pi bèl jou. Sa vle di lè sa a, li t ap jwenn yo anndan kay la. Men kisa sa? Kenenpòt kote w ye a, menm si ke ou nan tou wòch, depi ke ou prepare, lè Jezi Kris li menm li vini, l ap monte avè w. Se pa nan kay la pou ke ou ye, pou ke lè Jezi Kris li vini, pou ke sa vle di ou sove. Jodi a nou wè li gen moun ki sansib, li gen kretyen ki sansib pou yo al netwaye kay kote ke yo ap adore a oubyen denominasyon an, bon kay la, an nou di kay la, kote ke yo ap adore an. Epi vrè tanp la li menm, Yo kite vrè tanp la chaje fatra ladan l. Yo kite vrè tanp la sal. Yo kite vrè tanp la chaje debri ladan l ki se kò yo. Sa pa vle di anyen pou ke nòmalman sa vle di ou ta al etwaye, sa vle di kay kote ke nou pral adore a, sa yo rele tanp la. Ou pral etwaye l, ou pral fè l bèl, epoutan vrè tanp la li menm, ou kite l sal, ou kite vrè tanp la, li nan yon eta ke menm Jezi Kris, menm Bondye, li pa kapab sa vle di gade l. Sa p ap sèvi nou anyen ditou. Se vrè tanp la pou ke nou etwaye avan. Ou konprann? Ke nou sansib. Ok? Pou ke, sa vle di kay kote ke nou ap adore a. Nou pral wè kisa Ebre 3, le vèsè 5 a 6, li di. Li di, Pour Moïse, il a été fidèle dans toute la maison de Dieu, comme serviteur pour rendre témoignage de ce qui devait être annoncé. Mais Christ l'est comme fils sur sa maison, et sa maison, c'est nous. Pourvu que nous retenions jusqu'à la fin la ferme confiance et l'espérance dont nous glorifions. Ebre 3, le vèsè 5 a 6, li di nou, Jezi Kris se li menm k ap renye sou kay li a. E kay li a, li pa lòt moun. Mezon Jezi Kris lan, li pa lòt moun. Se nou menm ki mezon an. E sa k fè ke jodi an, se pou kò nou, nou dwe goumen, nou dwe batay pou ke nou kenbe mezon Jezi Kris lan pwòp. Lè m pale de mezon, m pa pale de kay kote ke nou pral adore a. M pale de kò nou. Ok? Paske se kò nou pou ke sa vle di nou ofri kòm yon sakrifis vivan, sen, agreyab a Dye. Avan ke nou sousye de kote ke nou pral adore a, nou sousye de kay kote ke nou pral adore a. Paske nan 1 Tesalonisyen 4 le vèsè 3, kisa ke li di? Li di, Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Sa ke Bondye vle, se sanktifikasyon nou. E di ke tout nou menm, e sa vle di kò, lam, espri. Ok? Se sa ke Bondye li menm li vle. Sa pa enpòtan pou ke ou te leve chak jou. Ou te di, ah bon, m pral rann, sa vle di Bondye sèvis, m pral etwanye, sa vle di kay la. E poutan vrè tanp la, vrè kay la li menm, li sal, li nan eta, sa vle di ki vrèman deplorab. Ok? Mesye, mwen pa di nou pa konstwi kay. M pa di nou sa vle di piga piga nou konstwi yon kote pou ke nou adore. Men bay pèp la sa vle di verite mesye. Pa depouye sa vle di pèp lan. Ok? Piga sa vle di se pòch pèp la ke nou wè. Men se pa nanm pèp la vrèman vre nou sousye de li menm. Piga nou fè pèp la konprann ke se lè yo antre nan kay ke nou fè a ke y ap rankontre Jezi Kris, ke y ap rankontre Bondye. Piga nou fè pèp la sa vle di li konprann yon bagay konsa. Gade kisa ke Ezayi 66, le vèsè premye li di. Li di, Le ciel est mon trône et la terre mon marchepied. Quelle maison me bâtirez-vous, dit le Seigneur. Sa vle di mesye, se syèl, syèl la se twòn Bondye, latè a se machpye l menm jan m te di l oparavan an. Pa gen okenn mezon ke nou ka bati. Ou menm pou Bondye li menm li abite. Mwen m pa di nou piga nou konstwi kay. Men pa mete nan tèt pèp lan se ke se la ke yo ka rankontre Jezi Kris. Pa di yo ke se sa ki tanp la. Men fè yo konnen, montre yo verite a. Montre yo kisa ki vrèman, ki vrè tanp la. Paske li gen ladan yo mesye ki pa konn li. Li gen ladan yo ki pa konn anyen ditou. Montre yo mesye kiyès ki vrè tanp la. Mesye olye pou ke nap depouye pèp Bondye a konsa, map di nou mesye tanpri, pito ke nou ede yo, sitou nan moman difisil sa a, ok, yon moman difisil konsa, Se pou ke sa vle di mesye, nou ansenye pèp pèp la, pou yo prepare yo, pou si yon potansyèl pèsekisyon ta eklate, pou si sa vle di yon potansyèl tribilasyon li ta eklate nan moman yo, pito ke nou ansenye legliz la, pito nou antrene legliz la. Pou ke si yo ta rankontre, fè fas avèk de moman difisil nan jou k ap vini yo, pou yo kapab reziste. Olye pou ke n ap depouye yo, pou nou kapab konstwi yon seri de tanp ki p ap pi devan, menm jan m di nou an, ki pa pral itil nou anyen ditou. Pito nou fè yo konprann verite a. Levanjil bonbon siwo sa a. Levanjil mesye ti bebe sa a mesye. Se pa li menm non mesye ke Jezi Kris te kite pou nou menm jodi an. Se pa li menm non ke Jezi Kris lè l te vin sou latè. Se pa levanjil bonbon siwo sa jodi a non. Se pa levanjil pwosperite sa non. Levanjil konstwi sa vle di tanp ki pran 2, 3, 4, 5 mil, 10 mil moun nan mesye. Se pa levanjil sa ke Jezi Kris li menm li te kite pou nou non mesye. Men se pou ke nou antrene le peuple, nou pa bezwen ba yo manti pou nou rive nan pòch yo. Ok? Bon, m pral di nou yon bagay ki pi terib. Jodi an, konstriktè de tanp sa yo, ou konprann? Kisa ke m remake lakay yo? M remake lakay yo, anpil ladan yo, yo plis sansib pou pòch fidèl yo, olye ke yo sansib pou nanm fidèl yo. Yo plis, sa vle di, se nan pòch fidèl yo ke yo ap gade, olye ke yo gade nanm. Mesye, bagay la li pa dwe konsa. Ou konprann? Paske, ban m di nou mesye, ou wè le syèl e latè, li gen pou ke li pase. Men nanm nou mesye, se li menm k ap rete etènèlman. Nanm nou se li menm ki p ap janm mouri ditou. E la Bible di mesye, que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Poukisa se nan pòch fidèl yo ke zye nou plis ye, olye ke nou sansib, nou fokis sou nanm yo? Poukisa se depouye ke n ap depouye yo pou nou konstwi, sa vle di de batiman, olye ke nou konstwi yon batiman ki kapab pran 5, 10 mil moun, poutan nou pa menm gen 300 moun, 400 moun devan nou. Mesye, konstwi yon, sa vle di yon ti bagay ki pou kenbe, sa vle di moun ke sa vle di ki devan nou yo non mesye. Epi ede rès moun yo non. Olye pou ke n ap depouye yo nan yon moman ki difisil, nan yon dènye tan konsa, nan yon tan ki difisil konsa. Poukisa ke nou pa ede yo pito? Sa k ap mouri nan mitan nou yo. Sa k ap mouri avèk lafen nan mitan nou yo. Poukisa ke nou pa ede yo pito? Pito ke nou fè sa pito. Olye se depouye pou ke n ap depouye yo. Men yon sèl bagay ke mwen menm m konnen, m konnen ke Bondye li gen pou ke l al ouvri zye legliz li a. Li gen pou ke li fè sa pa lontan. L ap ouvri zye legliz li a pou nou sispann fè kretyen yo dwe labank pou ke nou ka konstwi tanp. Pou nou sispann, sa vle di ap pran kredi pou ke sa vle di n ap konstwi tanp epi pou nou fè kretyen yo dwe. Jezi Kris li gen pou ke li vini pa lontan. L ap vin pran legliz li a nan men nou. Ou konprann? E mwen menm m kwè, m kwè sa. Ok? Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira.